Dam. Ba yo ye la. Sa ka pase nan vil la? Gen bon anba. Mwen nan vil la. Ak ki la men? Se ti vès sa m sot achte la. Ou konnen lè w ap viv ou pa ka ret san sa men. Wi, sa wi frè m. M sot achte l la men. Jis ki bò sot la? La, m achte l wi men. Ou sot nan wout la. Ah, ann tounen monchè, m pral mare l lakay. Mwen nan konsa n soti. Ah monchè. Ah, ale monchè. Sa la, konnen kwa, sa, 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 mennen, mennen, m pouse. 720 bwa m achte sa. Tèlman achte l chè. Sa lakay m al mete l pi vit. Pa t ap male, paske ah, mwen tande monchè. Premye pòtay pou mwen. Sa m rele l Marilou. Si a yon sèl ti vye kabrit la m genyen mesye, depi aprè m ap chache l m pa ka pran l, si l monte, si l desann. Oh. Sa e pa kabrit mwen? Kabrit ou? Eh, kounya misye, ki bò nan mache n sot achte la? 720 bwa misye achte kabrit sa la wi. Non, anben, misye son vòlè li ye. Ret la. Anben, misye nan vòlè. Di m kiyès ki mèt kabrit la nan nou de a, mesye. Anben, m pa ka di w kiyès ki mèt li. Kiyès? An pa mèt kabrit la. Ou poko janm konn kiyès ki mèt li. Mesye, kabrit sa e kabrit mwen. Yon sèl grenn nan m rete wi. Yon sèl grenn nan m rete wi, mesye. Mèt, èske se Non. Anben, misye son vòlè la, men. On vòlè, monchè. Wè, m pa ba w manti, wè mwen menm m ap mare w ak tout kòd kabrit la. Sa alò? A vle di kabrit la pa t pou ou? Ou make fè m pran kòd la wi. Bon, kounya e pa nan men w m te pran l? Kisa? Kabrit pa, kabrit mwen, kabrit pa pou ou. Wa, wa, n ap kite vòlè. N ap fout ou nan kòd. N ap kite vòlè. Kisa? N ap kite vòlè. Mare misye. Kabrit, kabrit pa menm pou ou menm. N ap kite vòlè. W ap fè m mache dèyè w, epi tou e vòlè w te ye la. N ale. N ale ka pou men w ak kabrit sa nan men w la. M ap tou pouse l dèyè w.